Bonswa ou bonjou tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo an. Jodi an se yon gran plezi pou mwen pou m kapab pale w de maladi gal. Men avan tou, abòne e like paj lan pou w kapab twouve tout bèl videyo ki pral lage sou sante. Gal se yon maladi pwovoke pa yon parazit ki rele akaryen sakòp. Akaryen sakòp se yon petit ensèk mikwoskopik ki viv a lenteryè de lapo ke ou pa ka wè avèk zye w. Ou twouve ensèk sa nan rad, nan rido, nan tapi ou mokèt, nan dra ak nan matla. Kòman ou ka twouve gal oubyen atrape gal? Pou atrape maladi gal, se lè akaryen sakòp lan antre nan ou, li kreze yon siyon nan po w pou l ponn ze. Oubyen yon moun ki te mete yon rad deja, ou menm ke w al mete rad sa, ensèk sa li menm kapab antre nan ou menm ki kapab vin ba w maladi ki rele gal la. Ou kapab twouve l tou an kontak ansanm avèk lòt moun nan antouraj kote w ap viv lan oubyen nan rapò seksyèl ou menm avèk yon lòt moun. Kounye a, mwen pral ba w remèd natirèl lè w gen gal pou w kapab trete gal ou menm ansanm avèk de fèy natirèl, ansanm avèk de fèy biyolojik. Pou trete gal, w ap bezwen yon pat lalwa, w ap bezwen yon fèy nim ou fèy lila, w ap bezwen fèy sèd, w ap bezwen fèy koton, epi w ap bezwen 3 a 4 grenn sitwon ki gen dlo. Epi tou w ap bezwen fèy esken, sa yo rele asewosi an, epi w ap bezwen yon ti klèren. Lè w fin gen, lè w fin jwenn materyèl sa yo, kounye a, kòman w kapab fè preparasyon an? W ap pran tout fèy yo, w ap pile yo nan yon veso oubyen nan yon pilon. Lè w fin pile l, w ap mete yo nan yon veso pwòp, apre pire sitwon yo ladan l. W ap pran ladan l, w ap pase l nan yon ti paswa pou w kapab bwè ladan l. W ap pran yon gwo kivèt. Lè w fin pran gwo kivèt lan, kounye a w ap pral pran yon kin dlo lanmè. Lè w fin pran dlo lanmè a, w ap benyen avè l nan solèy cho nan lè midi. Lè w fin benyen, kounye a w ap pran tout fèy ou te pile yo, melanje ak lalwa, epi vide ti klèren an ladan l epi bat tout kò w avè l ofiyamezi ke ou geri. Mèsi dèske w ap aplike resèt sa. Si w vle, si w vle yon lòt moun kapab geri, pataje enfòmasyon sa. E mèsi dèske ou t ap koute m. Si w vle resevwa plis konsèy sou sante, abòne, like pou w kapab twouve nouvèl videyo ke mwen pral lage yo. Mèsi.